nòmal pou kou dapèl ap resevwa dè jij, dè avoka e dè moun ki nan prizon nan kondisyon sa. Nou kwè ke kondisyon an inakseptab. E m ta swete semèn pwochèn nou pa retwouve nou nan menm kondisyon an, kote ke moun ap transpire, pa gen kouran, pa gen anyen, jiska yon moman yo vin ba yon ti kouran avèk vantilatè, se difisil. Donk, bon, le prezidan de la cour a deside ke a 2 zè edmi, misye te fatige, li ranvwa a la semèn pwochèn. Mentnan, yo te ka konsidere, gen moun ki nan prizon depi 2 zan, yo te ka omwen pran yon ti tan pou yo fini tande tout moun. Men, bon, ils ont décidé, ils ont décidé. C'est possible. Konbyen moun yo gentan tande? Non, yo pa tande okenn moun. Yo annik fè lekti pyès yo. Yo pa menm tande lekti memwa moun yo. Se senpleman ak yo ke yo tande, òdonans jij denstriksyon an ki te ranvwaye devan tribinal la. Se sa sèlman yo li. Men, sa fini. Donk, sa vle di ke yo pa menm pran tan fini tande moun. E omwen, si yo te pran tan fini ba yo, lè sa, omwen se t ap yon minimòm. Kòm nou twò ta pa, silvouplè. Ebyen, n ap di nou regrèt desizyon jij la, du fait que jij la, aprè petèt 2 zèdtan edmi, li deside leve tribinal la dofis, san pa konsilte avoka yo, paske se yon kesyon de libète endividyèl. Se yon kesyon de, nou konnen, arestasyon politik. Se yon kesyon de mesye yo ke yo te bezwen fèmen nan prizon poutèt opinyon politik yo. Jodi a, yon fwa ke seyans lan te ouvè, mwen panse ke jij la, konpozisyon tribinal la, te dwe tande jiska epwizman. Paske se a midi edmi yo kòmanse, a midi edmi, e jodi a, la nou gade a 2 zè 40, sa fè 2 zè 10 minit, yo vin bay kouran an, mwen panse ke yo te ka travay pou ke libète mesye yo, yo retwouve yo, paske li inakseptab, mesye yo gen anpil tan nan prizon, e yo pa menm arete yo pou yon bagay ke nou te ka di ki se yon deli, yon krim, yo arete yo pou opinyon politik yo, ceci est inacceptable, e m swete ke vrèman nan pwochèn seyans lan, ya va epwize e ya va jisteman libere mesye yo. Ke yo bloke seyans lan, alò ke se aprè 2 zè 10 minit. M regrèt desizyon an. Se vre se prezidan kou dapèl la, daprè la loi sur l'organisation judiciaire, ki gen dwa fè sa. Men, lè w travay a midi, epi te gen pwoblèm kouran, kounye a yo vin bay kouran an, fò tout moun te la pou travay. Fò yo te travay jiska 7 è, 8 è, epwize l, epi si pou yo lage mesye yo, se pou yo lage yo. Dayè fò yo lage yo, paske yo nan prizon, pa pou vrèman, m ka di w, yon enfraksyon ke yo komèt. Yo nan prizon pou opinyon politik yo. E jodi a, ce n'est que justice si yo te lage yo, si yo te libere yo, pou yo te rejwenn fanmi. E mwen menm mwen te vin sipòte yo la, paske mwen kwè ke se des compagnons de combat. Mwen te nan lari avè yo, yo arete yo pou opinyon yo. Jodi a, li enpòtan pou yo lage yo, paske se premye pwen mwen kwè ke nou tout mande liberasyon prizonye politik yo nan tout etap ke n ap franchi. Motif la, se kisa l ye? Se ki motif yo chache? Pa gen motif, se opinyon politik. Se opinyon politik. Motif ranvwa a, non. Bon, motif ranvwa a, se paske jij la deside dofis. Nòmalman, li te ka konsilte, li te ka konsilte moun yo pou mande si yo vle travay toujou. E lè sa a, m panse ke avoka yo t ap deside e yo t ap kontinye jiska epwizman de la séance. E m asire w lè sa a, yo t ap lage mesye yo. Paske de tout fason, il y a pas d'infraction. Yo nan prizon pou opinyon politik yo e libète endividyèl la, c'est la règle. Politikman, kouman nou te mete sa nan AA, politikman? Konfòmasyon e konsèy elektoral la, kisa w panse sa? M pa okouran de sa. Kouman AA wè sa, politikman palan? M pa okouran. Donk, bon, se vre ke nou mande lapawòl pou nou te fè yon rekizisyon, pou nou te mande yon libète, yon men leve e swivan atik 80 kòd de pwosedir kriminèl la. Lakou di ke li deside, donk moun yo fatige, donk se a 8 è l ap kontinye. Bon, efektivman, c'est une décision, e yon avoka konnen lòske yon kou deside, li deside. Ou ka mande lapawòl, men si la cour ne vous accorde pas la parole, la cour ne vous accorde pas la parole. C'est ainsi et pas autrement. Donk desizyon sa li vini e li gen, li fè a wè ak kisa? Pou ki rezon? Bon, ekoute, kondisyon an te enposib. Depi maten yo la, pa gen kouran, moun yo ap fonksyone nan yon sitiyasyon. M pa konprann li nòmal pou yon kou dapèl ap resevwa de jij, de avoka e de moun ki nan prizon nan kondisyon sa a. M kwè ke kondisyon an inakseptab. E m ta swete semèn pwochèn nou pa retwouve nou nan menm kondisyon an, kote ke moun ap transpire, pa gen kouran, pa gen anyen, jiska yon moman yo vin ba yon ti kouran avèk vantilatè, se difisil. Donk, bon, le président de la cour a décidé que à 2 heures et demie, ils étaient fatigués, il renvoie à la semaine prochaine. Mentnan, yo te ka konsidere, ou gen moun ki nan prizon depi 2 zan, yo te ka omwen pran yon ti tan pou yo fini tande tout moun. Men, bon, ils ont décidé, ils ont décidé, c'est ainsi. Konbyen moun yo gentan tande? Yo pa tande okenn moun. Yo annik fè lekti pyès yo. Yo pa menm tande lekti memwa moun yo. Se senpleman ak yo ke yo tande, òdonans jij denstriksyon an ki te ranvwaye devan tribinal la. Se sa sèlman yo li, men li pa fini. Donk, sa vle di ke yo pa menm pran tan fini tande moun yo. E omwen, si yo te pran tan fini li tout bagay yo, lè sa a, omwen se t ap yon minimòm. Men yo pa menm fè sa. Tan, nèg yo gen 22 mwa, pral gen 23 mwa nan prizon. Mwen menm, Mèt Caleb Jean Baptiste, lè nou gade atik 24 ki di la liberté individuelle est garantie et protégée par l'État, èske se la a, nan kondisyon sa a, nèg yo ap pwoteje libète endividyèl? Yo mete, yo di ba la, a la 8 è, sa vle di lendi pou nou tounen la. Sa sa fè? Nèg yo te admèt pou dosye a te plede kòmsadwa, epi nou nou menm nou t ap fè tèl demann ke de dwa. M panse ke se revòltan, endinyan, e m panse ke lajistis dwe otonòm e pou yo pran responsablite yo, pou yo libere mesye yo. Ban m dakò, nou pa nan akò non nou menm. San liberasyon tout prizonye politik. Kèlkeswa moun ki nan akò, liberasyon se akò. Mèsi. Jiska prezan, prizonye politik yo kontinye an detansyon prevantiv pwolonje. 22 mwa ke yo kenbe, 22 mwa ke yo kenbe Anel Belizaire, Killick, Babas nan prizon, e paske yo pa komèt anyen, sèlman yo imajine yon rezon politik, yo imajine dè enfraksyon, e dè enfraksyon imajinè, epi yo mete yo nan prizon, jiska prezan yo kenbe yo nan prizon. Ou imajine w ke syèj la kòmanse trè ta, e tout jounalis te la ke jij yo potko kòmanse syèj la byen bonè. Ou imajine w ke syèj la kòmanse apati de midi kèlke minit. Ok, kou l pral fè 2 zè, epi jij la deside, ok, pèsonèlman de li menm, san l pa konsilte lòt jij yo, epi li leve syèj la. Nou panse ke se yon bagay ki abitrè ke jij la fè, e n ap mande jij Daran pou l resezi li, Paske popilasyon an vle liberasyon prizonye politik yo. Mwen menm Mèt Frantz Jules e lòt avoka yo tou, nou vle liberasyon prizonye politik yo. N ap mande jij Daran, se yon jij ki esperimante e se yon jij tou ki lontan nan sistèm lan, kòm li voye l a la pli pwochèn odyans, pa gen kesyon delè avanse. Biwo Leta fèmen a katrè. Biwo Leta fèmen a katrè. Nou menm nou kite kabinè nou, nou kite aktivite nou, nou vin defann Anèl Belizè, nou vin defann Kilik, nou vin defann Babas, nou vin defann Gary Philemon, nou vin defann tout lòt prizonye politik yo. La se lojik lan. Lojik lan pou jounalis yo fè a, ki lojik li ye? 1, a kilè syèj la kòmanse? E tout jounalis te la, gon syèj ki kòmanse apati de midi kèlke minit. 2, te gon sispansyon dodyans. 3, a kilè jij lan tèmine syèj lan? Li tèmine syèj la apati de 2 zè. Ou imajine w kounye a la, donk se yon abi. Donk n ap di jij Daran, fò l resezi li paske militan yo, yo vrèman eksite, se eksitan, se egzaltan e menm revòltan paske nou menm kòm avoka k ap defann dwa moun, k ap defann dwa prizonye politik e nan non tou Unilared, nan non tou Forum de la société civile haïtienne, k ap batay, k ap fè obsèvasyon pou liberasyon prizonye politik yo, aske pou gen lapè, pou gen sekirite nan peyi a, pou gen libète pou chak moun. Donk nou di ke jij Daran resezi li pou lendi k ap vini an, aske pou syèj la prè a tan apati de 10 è, gen lè yo fikse a, e pou syèj la fini apati de 4 è, paske biwo leta fèmen a 4 è. Mèsi jounalis, mèsi laprès, lefètke nou te fè deplasman nou, e n ap redi l ankò, san laprès, pa gen demokrasi. San laprès, pa gen demokrasi, paske laprès, Se gras avèk laprès jiska prezan tout sa ke moun ap sibi nan peyi a, se gras avèk laprès. Se sa k fè ke n ap di ke jounalis yo rann, fè travay yo bokou pli pwofesyonèl e n ap di jounalis yo tou paske yo konstitiye la katriyèm pouvwa, se katriyèm pouvwa ke yo ye e n ap di jounalis yo e nou menm tou jodi a mwen menm m ap di sa ankò, m ap di sa ankò, n ap batay aske pou gen sa k rele yon òd. Yon òd nan bagay, nan pwofesyon jounalis la. Paske tout mesye jounalis yo se nèg k al lekòl, yo aprann pwofesyon yo, fòk gon òd aske pou jounal la, aske pou yo respekte jounalis yo, paske menm jounalis yo tou pandan peryòd Jovenel Moïse la, pandan tout tan Jovenel Moïse la, yo tiye jounalis, yo asasinen jounalis, n ap pase Mary Nord Mercier, ki se dezyèm pòtpawòl. M ap salye ankò laprès pale ekri. Jounen jodi a nou gon jounalis ki se Daniel Banath, ki se Radyo Mega k ap sibi gwo pèsekisyon. E nou remake jounalis parèy misye. Pa fè solidarite avèk li. Aprè sa, laprès fè nou rekonèt nou se yon pouvwa. Jounen jodi a nou met tèt nou ansanm pou nou ba yon repons pou pèmèt ke demokrasi a kapab kontinye. Paske li pa posib pou jounalis Banath ap sibi pèsekisyon. Jiska mentnan, y ap siveye l tout patou. E si l pran lari a, yo vle tire l. Aprè sa, nou menm, mwen menm kòm jounalis, Merinor Mercier, e answit kòm nan Inared tou, nou denonse sa e nou mande tout kò a, ann met tèt nou ansanm pou nou fè solidarite. Pou pèmèt ke demokrasi fleri, pou di non nou pa dakò avèk enjistis abitrè, avèk tout kalite pouvwa k ap fasilite kidnapin anndan peyi a. Mwen menm, tande byen, mwen tande byen. Mwen menm Mèt Jules Frantz, maten m fè yon refleksyon sou radyo Emansipasyon. M tyen aske, m tyen aske pwofesyon jounalis lan, aske pou l ranfòse. E pou l ranfòse, nou tyen aske nou menm nou pral goumen sou sa kòm avoka. Nou pral wè dan kèl mezi pou kapab genyen sa k rele yon òd. Yon òd, e aske pou n kontwole jounalis yo tou. Paske gen moun k ap fè dezòd, ki pran telefòn, poutan, ki pa jounalis, ki fè dezòd nan non jounalis. E se trè enpòtan sa n ap di an. E se ke nou vle kontwole, te kòm Okay pou gon gon òd Okay, yon òd Jakmèl, yon òd Tigwav, yon òd chak kote pou kontwole pwofesyon jounalis lan. Menm jan tou pwofesyon avoka l kontwole, paske nou menm, nou konnen ke jounalis lan, jounalis yo, yo viktim anpil, yo asasine yo, yo tiye yo, ok, yo disparèt yo. N ap gade ke Félix Lamy jiskaprezan pèsòn moun pa konn kote l pase. Jean Dominique asasine jiskaprezan, Jean Dominique poko janm gon pwosè fèt pou Jean Dominique. Nou gen Bruno Lindor ki asasine, nou gen Jacques Cros ki asasine. Kidonk, nou gen Néhémie Joseph ki asasine. Jodi a la nou menm nou di aske, mwen menm Mèt Jules Frantz, nou di fòk gen sa k rele yon òd. Yon òd aske pou nou ranfòse pwofesyon jounalis lan e aske tou pou kapab gen plis sekirite tou pou jounalis yo kapab jwenn plis sekirite e tout jounalis ki asasine yo n ap mande pwosè pou jounalis sa yo tou. Se pa sèlman pwosè pou prizonye politik yo, pou prizonye politik yo libere, men jounalis yo tou fò n libere jounalis yo tou paske jounalis yo tanto yo viktim, yo asasine yo, yo tiye yo. Mèsi. Mèsi. Mèt la.